moun. E yon lòt fwa nou sou plato a avèk ou, e Engage Promo. E jodi a nou vini avèk yon ribrik ki vrèman enpòtan kote ke nou pral pale de fi, de gason. E jan ke n ap gade nan tit videyo a, e ki diferans ki genyen antre yon fi e yon gason, sitou lè nèg la gen plizyè fanm e lè fi a tou li gen plizyè nèg, nou pral wè diferans lan ansanm avèk nou jodi a. Epi, nou pral wè tou pou ki rezon yo toujou bat bravo pou mesye yo, epi lè se medam yo ki gen 2, 3, 4, 5 nèg, sosyete a jije l mal, yo gade l mal, yo gade l dwòl, yo twouve ke fi sa son pa bon. Èske w konprann sa m ap di nou an? Epi jodi a la nou pral pote yon eklèsisman pou ou, e pou kapab konprann e ou pral aprann tou pou ki rezon, sitou nou menm medam, e m panse aprè videyo sa, e nou pral eseye konprann rezon ki fè yo toujou gade nou diferan, e lè se fi ki gen 2, 3, 4, 5, 6, 7 nèg. Ebyen, avan ke nou antre nan ribrik sa, e n ap mande w pou abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, èske w konprann? Abòne avèk li si w potko fè sa. E si w te gentan abòne avèk chanèl la tou, ankò mye, envite zanmi w fè menm bagay la, epi toujou kite yon like, toujou kite kòmantè, epi nou pral kite espas la ouvri pou nou. Se pou nou fè yon lòt dezyèm seyans de videyo pou nou pote plis enfòmasyon, pou nou reponn avèk kesyon, sijestyon, di l nan kòmantè, ok? E brèf, e n ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè avèk ribrik sa, nou pral wè kòman ou kapab trete yon fi ki gen 2, 3, 4, 5 nèg diferan ke yon gason ki gen plizyè fi. Ann al gade. Nou tounen apre poz la. Diferans lan, li senp. Si n ap pran egzanp, nou pral fè yon ti analòg, nou fè yon ti analojik, e nou konsidere gason tankou se kle, a chave. Tande w? Sa vle di chak gason ou wè k ap sikile, li se yon kle. Ebyen medam yo, yo konsidere medam yo tankou se kadna sa w ap gade la. Diferans lan, nou pral wè pou ki rezon, lè nèg la li menm li genyen plis fi, li pase plis fi, yo gade l kòm yon èt presye, ou konprann sa m di w la, epi lè se medam yo ki genyen 2, 3, 4 nèg, yo gade l dwòl. Men analiz la. Egzanp, sa se medam yo, yon kadna, W ap wè si nou fèmen kadna a la. Exactly. Kle sa se mesye yo. Epi mesye a vini, li ouvè kadna a. Sa mache. Enben, menm kle sa, lè l rankontre yon lòt kadna ki fèmen, menm kle sa li ouvri kadna a toujou. Sa vle di, lè kle a li menm li gen kapasite pou l ouvri kèlkeswa kadna a, enben, Kle sa a li menm, li se yon kle presye, li se yon trezò, li pa nenpòt ak tout lòt kle. Paske kle sa a li gen kapasite pou li kapab ouvri kèlkeswa kadna l kwaze. Enben lè sa yo rele kle sa a se yon kle jènjan. Kote ke n ap pale de mesye yo ki se kle jan ke n t ap di a. Enben medam yo menm, chak fwa yo gade yo lèd, yo twouve ke nan espresyon isi a, yo di yo se yon vadjiyay, tande w. Se paske Kadna sa, kèlkeswa kle vini li ouvri l, enben kadna sa li pa gen valè. Nou wè valè kle m gen nan men m? Enben otomatikman, chak kle mwen foure anndan kadna sa, li ouvri l. Sa vle di kadna sa, se yon kadna ki pa gen valè. Pa gen moun ki pral achte kadna sa mete nan pòt yo. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Enben, sa se diferans antre gason avèk fi. Lè w tande nèg la gen plizyè fanm, yo di, a, misye s on macho, misye s on jènjan, a, misye ap fè isi, misye sa fè, tande w. Sa vle di ki sa se diferans lan? Kle a li gen plis valè, paske kèlkeswa moun pral mache chache achte kle sa, paske l konnen avèk kle sa li gen kapasite pou l ouvè kèlkeswa kadna l jwenn. Enben, kle sa s on kle ki gen valè. Enben, avèk kadna sa li menm ki se medam yo, Kèlkeswa kle ouvri l. On grenn kle ouvri plizyè kadna, on kadna plizyè kle ouvri l. Enben sa se diferans lan. Dakò? E deja nou di w mèsi pou atansyon w, pou fason ke w t ap swiv e ribrik sa avèk Engels. N ap mande w si w gen kesyon, si w gen sijesyon, pa ezite di l nan kòmantè e n ap vin avèk plis detay pou ou, plis enfòmasyon paske vi a se konsa l ye. Dèfwa ou konn ap bay tèt ou pwoblèm pou yon bagay epitou li senp, li gen rezilta l ladan l. Èske n konprann? Brèf, se te zanmi w Engez. Tchaw! N ap tann ou pou yon lòt videyo. Pa bliye abone a chanèl la. Bingo!